Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? M tounen ankò. M tounen. M pral fè yon pale de yon lòt sijè ki trè enpòtan. Kote ke nou pral pale de vwayaj. Ki avantaj ki genyen lè yon moun vwayaje? Se yon sijè trè enpòtan nou pral pale la. Ki avantaj ki genyen lè yon moun vwayaje? Lè n ap pale de vwayaj, nou wè yon moun ki pati, ki kite peyi l k al yon lòt peyi. Men, gen plizyè sòt de vwayaj. Pa egzanp, gen moun ki vwayaje, se vizite li al vizite. Al vizite yon lòt peyi. Ke moun sa al fè, lè yo pale de touris, k al fè yon vizit touristik, k al vizite yon moniman istorik, ki sa k bèl nan lòt peyi, k al gade sa k gen nan lòt peyi lakay li pa gen, l al aprann de yon lòt peyi, li al a pwòp kòb li, l al vizite, li dòmi nan otèl, apre li tounen lakay li. Sa di moun sa se yon ti vakans li te gen nan travay li, li gen mwayen, anpi li al vizite. Vwayaj sa se yon vwayaj touris. Gen moun, dezyèmman, gen moun ki vwayaje, gen vwayaj, se vwayaj dafè yo ye. Sa vle di, moun sa, li vwayaje, se pou biznis, l al achte, li vin revann, oubyen l al nan reyinyon òm dafè. Sa di moun sa l vwayaje pou biznis, sa e vwayaj dafè. Gen yon twazyèm vwayaj ki gen, ki se vwayaj, m te ka di, moun al etidye. Se sa k fè w wè vin gen plizyè sòt de viza. Gen viza, se vwayaje moun nan vwayaje. Se gen viza touris, gen viza etidyan, gen viza tou menm pou atis, tankou moun nan pral jwe yon pwogram la, yo envite li, yo ba l yon viza pou l al jwe, apre pou l tounen nan peyi l, men li pa ka al stab a viza sa nan whatever peyi l ale a. Sa di viza etidyan oubyen viza lòt bagay. Sa se yon vwayaj li ye tou. Men vwayaj m vle pale a, se vwayaj m ka di pwoblèm. Sa se vwayaj ki pi enpòtan. M ap pale a, li pi enpòtan mwen. Pou m di nou ki avantaj ki genyen. Vwayaj sa, se yon vwayaj moun nan fè ke se pwoblèm, ensekirite, chomaj, pa gen avni. Wè sa m di w la? Yo p ap panse, Leta p ap panse pou peyi a. Sa di se yon vwayaj moun nan fè, se yon vwayaj pwoblèm, se yon vwayaj envolontè, se yon vwayaj fòse ki fèt, kote ke moun nan wè, li wè nwa, li vwayaje. Se sa k fè, e vwayaj moun sa yo, lè m ap pale de moun sa yo, pwoblèm sa yo, m pale de moun nan vwayaje, se pli souvan, se vwayaj, moun ki fè vwayaj sa yo, se 90 pousan moun, se 90 pousan ras nwa k fè vwayaj sa yo. W ap wè se moun, se nan ras nwa, w ap wè moun ap vwayaje pou ensekirite, pwoblèm, chomaj, gouvènman ap mal fonksyone nan peyi a. W ap wè se ras nwa, se nan peyi ras nwa gen plis moun ap vwayaje pou bagay sa yo. 90 pousan moun ap vwayaje pou pwoblèm sa yo. Pwoblèm peyi. Se sa k fè, w ap wè Ayiti, gon ti pawòl moun yo di w, yo vin fè yon diferans ant vwayaje e pati. Kote ke w ap wè pi fò moun nan nwa yo, nan Ayisyen, bon m di pi fò nan Ayisyen, bon m plis pale pou peyi m, paske m plis ka pale de peyi m, pi fò Ayisyen ki pati, ki vwayaje, yo di yo pati, yo pati. Paske lè yon moun vwayaje, lè kon touris li vwayaje, wè sa m di w la, yon òm dafè li vwayaje, paske li gon dat pou l tounen, e l konnen lè l ap tounen. Men lè ou menm ki kite peyi w pou pwoblèm ensekirite, chomaj, ou pati. Paske se yon lavi miyò w al chache, ou pa konnen kilè w ap tounen. Sa di ale w ale a la, ou poko konn pou kilè w la. Pou le ka pou anpil moun Chili, anpil lòt peyi ankò, Etazini, Kanada, Lafrans, whatever peyi moun ale a, Pifò Ayisyen ki ale, ki kite peyi a, se pati yo pati al chache yon lavi miyò. Avantaj ki genyen, lè w kite peyi w, w al yon lòt peyi, konsa l fasil, konsa l difisil pou jwenn travay. Sa pral depan de ki nivo, ki jan de moun ou ye. Gen moun ki aktif, gen moun ki pasif. Paske gen moun depi l rive, jan l debouya, li ou la fason l ap travay. Men gen moun tou ki pasif, ki fèmen. E gen moun tou ki pap fè nenpòt bagay. Paske gen moun ki pati menm si pwoblèm li pap fè nenpòt bagay pou ou. E gen moun ki pati tou, whatever sa l jwenn nan, chache l vin chache li menm li pa vin jwe. Se sa k fè, li pi fasil pou jwenn travay lè w kite peyi w. Paske lè w pa vin jwe, w jwenn sa w jwenn w ap fè. Lè sa, li vin ba w yon avantaj kote ke rèv ou te genyen, objektif ou te bezwen gen reyalize a, otomatikman w ap travay, ou ka reyalize l si w gen volonte. Paske jan w wè yo di, travay se libète a. Paske depi w gen travay, ou gen mwayen k ap antre nan men w, si se tèl bagay ou te vle etidye, ou kapab etidye l. Si se tèl biznis ou te vle fè, ou ka fè l. Si se tèl kay ou te bezwen konstwi, w ap konstwi l. Sètadi rèv ou ka reyalize depi w ap travay. Se pwoblèm sa ki fè anpil nwa pati, paske lè nèg la gen yon rèv nan peyi l, peyi l pa ba l opòtinite pou l reyalize l, li chache kote pou l jwenn li. E kote l jwenn li an, se pati l pati l al nan nenpòt peyi a, rèv li ka reyalize. Li pral jwenn yon lòt kilti ki pa t kilti pa l, li pral aprann de li. Se yon avantaj li genyen, yon konesans li vin gen. Li pral wè kòman peyi gen leta. Pase lè w pati, ou wè lwa respekte. Kote lakay ou. M pa konnen se nan lachanm, m pa konnen se nan tèt moun yo lwa rete, lwa pa egzekite vre, lwa ekri men yo pa egzekite. Kote nan peyi sa yo di w tèl bagay pa fèt, li pa ka fèt. Yo di w pa jete fatra, ou pa ka jete fatra. E ou menm ki sot nan peyi w te konn jete fatra, ou pa ka jete l vre. Ou otomatikman ou respekte lwa. Ou konnen yo di w pa pipi nan lari, ou pa ka pipi. Paske lwa peyi kote ou ye a gentan di w pa ka pipi e ou pa jwenn moun y ap pipi. Ou pa ka fè l. Sa vle di la, se avantaj sa yo ki vin ba ou, se koutim sa yo ki vin met nan ou, otomatikman ou tounen nan peyi ou menm, ou vin gen yon lòt sistèm nan ou. Kote ou te konnen, kote ou te ye a, ou pa t konn pipi, ou pa t konn jete fatra. Ou pap fonksyone menm jan an. Ou pap jete fatra, ou pap pipi, w ap di moun men kisa w aprann, men kijan lòt peyi fonksyone, men kijan yo dwe fonksyone. Sa di avantaj sa yo gen e rèv ou reyalize. E nan menm lè m ap pale de vwazen moun sa yo k pati a, ou jwenn gen de nwa tou ki ka pati, ki pa pati, nan moun ki peyi gen pwoblèm chomaj yo, yo vin ap pale moun ki pati yo mal, kòmsi se volonte yo pa gen, se peyi yo pa renmen. Ou wè sa m di w la? E non, se pa sa. Paske moun nan te ka fè tout mwayen pou l ret nan peyi li, men tout sa l fè, li pa kapab. E tout jan l ta pase pou l ta reyisi, li pa kapab. Dènye rekou l gen, se peyi l pou l kite pou l ale nan lòt peyi. E lè l al nan lòt peyi a, otomatikman vre, m pa di li chanje 100 pou 100, menm a 70 pou 100, li pa menm jan l te ye nan peyi l ankò. Gen de bagay li ka panse l ka fè. Gen de bagay minim ki pa liks. Gen bagay ki liks nan peyi l, kote li al pa liks. Li vin jwèt pou li. Se avantaj sa moun nan vin genyen. E pafwa tou wè moun nan pa tounen, moun nan rete paske li vin jwenn yon sekirite nan mantalite l, li vin stab nan lespri l. Kè l p ap sote menm jan. Li vin lib nan kò l, nan lespri l. Li vin gon stabilite. Fò w pa gen de moun ki di yo p ap tounen nan kote yo sòti a. E gen de moun tou ki tounen. Sa va depan de objektif ou nan, de rèv moun nan. Se sa k fè, ou wè gen moun ki pa pati ki fawouche sa k pati a, ki di, m p ap pati, m p ap kite peyi m. Li ka pati. E gen tou ki pa ka pati, ki tou pran, tou pwofite de moun lòt moun k ap joure lòt la ki ka pati a, tou pwofite di l p ap pati li menm, e mwayen l pa gen pou l pati wi. E l tou moutre ke pati a pa enterese l, men pati l pa ka pati. Se sa m te vle pale de avantaj ki genyen lè w pati a, e plizyè sòt de pati ki genyen tou, ke se sa l ye. On moun ki kite peyi w, ki pati, gen moun ki vwayaje kite peyi l se vizite l tounen, men gen moun ki pati tou, ki poko konnen l ap tounen, se pou ensekirite, chomaj la, lavi chè, w al chache yon kote k miyò, kote ou menm rèv ou, objektif ou, ou ka reyalize l, anpi w ka vin yon moun demen. Se sa l ye. Se konsa, se ide sa ki te pase nan tèt mwen, m di ban m pataje li avèk moun Facebook yo. Ou menm, m pa pale pou tout moun kontan, paske m gentan konnen sa m di a gen moun ki pa ka, ki ka fache kont mwen, gen moun ki ka, li ka fè l byen. Ou menm, nan lespri pa w, sa w panse, kite yon kòmantè anba live la, epi m a ba w repons sou sa w di m nan, pataje live la, pou yon lòt moun ka wè l, si lòt moun nan gen ideyoloji pa l tou, la kite yon kòmantè. Tchaw, n a pale yon lòt lè ankò.